Fòk ou konnen gen de dat ou fèt, ou pa gen dwa pou mouri pòv. E to ou ta, ou gen pou gen anpil, anpil lajan. Rete avèk mwen, ou pral konnen dat sa yo. Lè w fin tande dat pa w la, se si e sèten ou t ap renmen tande dat swa manman w fèt la oubyen dat swa pitit ou fèt la oubyen swa dat frè w oubyen sè w fèt la pou w konnen kisa ki ekri sou non l selon desten l. Paske gen anpil bagay ou wè k ap fèt la nòmalman yo te gentan ekri deja pou yo fèt. E lè ou konnen yo konsa, lè w gen enfòmasyon sa yo, lè w konnen yo gentan ekri apati de dat ou fèt la nan mwa a, ebyen, kèt, ou gon ide pli klè de kiyès ou ye, ki kote ou prale e kisa ou ta sipoze fè pou rive jwenn siksè w bokou pli rapid. Se pou sa m ap mande w, konsantre w pou tande videyo sa a jiska lafen, konsa petèt ou kapab jwenn sa ki ekri sou dat pitit ou fèt la, sa ki ekri sou dat manman w oubyen papa w fèt la. Gen moun ki konn milyonè a 60 an wi. Sètadi sa te gentan ekri pou yo milyonè kanmenm. Gen moun ki konn milyonè a 30, a 40, a 50. Ok, sa te gentan ekri pou yo te milyonè, pou yo te gen anpil lajan, pou yo te viv byen. Men nòmalman, mwen envite w tande videyo sa pou kapab wè kòman avni zanmi w lan prale, kòman avni w prale, e kòman avni pitit ou, kòman avni kouzen w oubyen frè w la prale. E nou konnen, nan fen videyo m yo, mwen toujou bay yon trè bèl ti konsèy. Se sa k fè m toujou ankouraje moun k ap gade videyo m yo, gade yo jiska lafen. Paske, nan mitan videyo a oubyen nan fen videyo a, m toujou pote yon trè bèl konsèy ki kapab itil ou kèlkeswa kote ou ta twouve w nan lavi a. Se poutèt sa, lè w pa rete tande videyo a jiska lafen, ebyen trè souvan ou konn pèdi konsèy sa yo. Ann ale toutswit avèk dat yo. Selon dat ou fèt la, ebyen li pral di w egzakteman kòman pou w fè pou w milyonè a. E kilè, apati de kilè ou kapab milyonè a. N ap pati avèk premye dat yo. Si ou fèt le 15, le 3, le 20, le 28, alò se dat yo sèlman nan nenpòt mwa ke li ye a, ebyen ou menm ki fèt nan dat sa yo, ou gen yon bòn relasyon avèk sa ki rele lajan. Pafwa ou depanse san konte, san kontwòl. Se sa k fè ou kab gen pwoblèm lajan si w pa kontwole, si w pa kontwole sa. Men si w met kontwòl sou sa, ou p ap janm manke lajan paske lajan pa difisil pou ou. Si w fèt le 15, le 3, le 20, le 28. Èske w tande byen sa k di a? Si w fèt le 4, le 16, le 21 ak le 11, ebyen, ou s on moun ki trè senpatik. Moun sa yo gen anpil, anpil bon kontak avèk moun, bòn relasyon avèk moun. Tèlman yo agreyab. Men pafwa, yo konn manke ajiste karaktè yo. Yo yon ti jan, yo yon ti jan sansib anpil avèk moun. Sa konn fè ke yo prete moun lajan, moun nan pa remèt yo li, yo pa mande l li. Lè y ap travay yon kote, an depi de tout bon talan yo genyen, grand kapasite ke yo genyen pou yo travay byen, pou yo travay pwòp. Gade, yo pote travay la sou do yo. Malgre sa, yo pa gen oto-estim yo elve sifizan pou yo mande ogmantasyon. Sa se yon domaj li ye. Dan se sans, ou sipoze aprann mete valè sou tèt ou. Ok? Pou w kapab fè anpil lajan. Ok? Nou bezwen elve oto-estim nou. Moun ki fèt nan dat sa yo m sot di la, le 4, le 16, le 21, le 29, le 28, paske nou gen yon grand kapasite pou nou, gade, travay avèk yon fakilte pou nou kòmsi deplwaye talan nou pou nou travay, men malgre sa nou tèlman sansib, epi nou yon ti jan, karaktè nou yon ti jan fèb, nou pa gen kapasite. nou pa elve otoestim nou sifizan pou nou kale je nou pou yo aprann byen peye nou, pou nou aprann byen touche pou sèvis n ap bay la, pou bon sèvis n ap bay la. E sèl konsèy m ap ba nou, pa limite tèt nou, pa bliye ou fèt avèk yon kòmsi yon kapasite pou w lidè. Ou fèt tou lidè, ou fèt yon lidè. Sètadi, mete karaktè nan karaktè w, elve otoestim ou pou valorize potansyalite ke w genyen an, paske se la ou kapab fè milyon pa w la. E ou genyen l vre. Ou genyen l vre. Ou konnen w genyen l. Mentenan, si ou fèt le 5, le 17, le 22, le 30, nan nenpòt mwa, ou bon anpil nan fè lajan, nan bwase lajan. Ou bon anpil nan fè lajan, nan brase lajan. Paske ou kreyatif anpil, ou se yon moun ki trè kreyatif. Ou toujou ap imajine, inove, kreye nouvèl zide, nouvo bagay. Men atansyon, paske ou renmen pran plezi, divèti w anpil avèk zanmi. Ou renmen divèti w ak zanmi twòp, sa kapab deranje ekonomi w. Fè pridans, mete kontwòl, pa gaspiye lajan w an ven konsa. Paske ou gen chans lajan. Tout sa w touche, fè lajan. Tout sa w touche, fè kòb. Ok? Ou menm ki pa konsa, ebyen, retire giyon sou ou, fè ben chans ou, paske si ou wè w fèt nan dat sa yo, ou wè afè w pap byen mache ke sa, ebyen, retire giyon sou ou, fè ben chans ou, jere tèt ou. Kontwole byen, si w gon timoun, ou wè l ap grandi, se nan dat sa yo l fèt, ebyen, gade, kontwole de prè, si w wè bagay yo pap byen mache nan men l, pou w jere timoun nan, ok, paske pafwa ou konn fèt sou yon etwal ki kapab mennen w sou yon bòn wout pou fè siksè, Men malveyan sou kote w ap bat pou yo detounen w. Veye kò w. Ok? Se trè, trè enpòtan. Si ou fèt le 6, le 18, le 23, le 31, ebyen, moun sa yo ki fèt nan dat sa yo m di la, yo tankou foumi. Tèlman yo travay e fè ekonomi byen. Yo konnen kòman pou yo kòmanse brase lajan, fè lajan, grandi lajan e yo grandi vit nan pwojè yo. Moun sa yo se moun yo gade pwòp pwòp la, yo mete yon pwojè an mach la, yo egzekite l. E yo tenas anpil, yo pap bay vag. Y ap reyisi kanmenm. Kèlkeswa sa w wè yo kòmanse fè a, yo pap bay vag, yo tenas ladan l toutotan yo pa reyisi l. Si moun sa yo se tankou foumi yo ye, tèlman yo pwodiktif. Ok? Pwojè moun sa yo, lè yo pwopoze tèt yo yon pwojè, ak anpil bon enèji, pap janm, yo pap janm manke lajan. Yo pap jamè manke lajan paske yo gen anpil ide, anpil ide jenyal pou yo triyonfe. Pwofite paske anyen pa ka stop nou mezanmi. Eske nou tande? Moun ki fèt nan dat sa yo. Si ou fèt le 7, le 19, le 24, le 27, nan nenpòt mwa, ebyen, gwoup de moun sa yo renmen viv byen, byen manje. Yo gen gwo feblès pou bèl otèl avèk restoran, avèk bèl restoran. Tout bagay moun sa yo se gwo koze. Yo renmen achte bagay chè, yo renmen fè gwo eksè, depanse lajan pou tèt yo, vwayaje, achte bèl bagay, achte bagay chè. Bagay sa a fè lajan pase nan men moun sa yo rapid vit. Men, eseye mete kontwòl sou finans nou paske ou gen anpil kreyativite lakay ou pou w fè anpil lajan. Itilize talan pur ke w genyen an. E trè souvan w ap jwenn moun sa yo fò nan fè manje, nan prepare manje. Moun sa yo, si yo ta mete yon restoran sou pye, franchman, biznis sa a, rapid vit, kliyan yo pral youn di lòt, youn di lòt, paske yo gen don pou yo fè manje, pou yo fè bon manje. Moun ki renmen manje yo, si nou gon fanm nan men nou ki fèt nan dat sa a, ebyen, nou nan bòl lwil nou. Si w fèt 8, 14, 25, 2, 10 nan nenpòt mwa, ou gen trè bòn relasyon avèk lajan. Men, pafwa, ou pa ba l valè. Ou bay fanmi w ak vi espirityèl ou plis valè ke lajan, ke tout bagay sa yo. Fanmi, vi espirityèl ou, etid ou, e pafwa ou menm bliye fè lajan. Sètadi ou plis fokis sou sa fanmi w ap regle, si ou ka ede yo pou ede yo, plis fokis sou vi espirityèl ou, avèk etid ou, li, bagay sa yo. Men, ou pa twò fokis sou fè lajan, ou konn menm bliye sa k rele kreye mwayen pou w fè lajan an. Li pa bon vrèman pou w retire fokis ou sou pwojè w yo, pou w ap ede fanmi ak zanmi. Epi, pandansetan, w ap neglije sa ki kapab fè w gen yon bèl demen. Se pa ke yo pa bon non, se yon trè bèl jès, se yon trè bon bagay li ye pou ede moun. Men, finalman, w ap bezwen ede tèt ou tou. Ou pa ka neglije pwojè w ki pou fè w grandi, ki pou fè w genyen yon bèl vi. Ok? Apa de ede moun, ou bezwen fè fòtin ou tou. E ou gen kapasite pou w fè fòtin ou trè fasil. Pou sela, si w se moun ki fèt nan dat sa yo, ebyen, an depi de bonte ou gen pou ede moun, pou ede zanmi, pou ede fanmi, ebyen, tèt ou osi, konnen ke li enpòtan pou fokis sou pwojè w yo, paske, nòmalman, ou gentan gen fakilte sa a deja pou brase, pou fè lajan agogo. Èske nou konprann? Kounye a la, nou prale pou moun ki fèt le 9, le 13, le 26, le premye ak le 12. Si w fèt nan dat sa yo, prete zòrèy ou atantif pou w tande. Moun sa yo plis fokis sou etid, sou envestigasyon ke travay, fè lajan. Yo fò anpil nan sa ki gen rapò avèk chif e abilite sa a kapab fè w fè anpil lajan, malgre pafwa ou doute de kapasite w. Moun sa yo pafwa yo doute de kapasite yo. Men, franchman, yo gen yon grand kapasite pou yo travay nan finans. Fin asire w kwè nan talan w, mete l an evidans, gade, p ap gen moun k ap gen kòb pase w sou latè beni. P ap gen moun k ap fè lajan pase w sou latè beni. Ou menm ki fèt le 9, le 13, le 26, le premye, le 12. Se trè, trè enpòtan. Trè enpòtan, paske nou konnen sou fas tè sa a, an depi de tou, nou pa ka viv san lajan, mezanmi. Nou pa kapab viv san lajan. Malgre pafwa bagay yo di, men nou pa ka viv san lajan. Pa bliye mwen di, si ou fèt le 4, le 16, le 21, le 29 ak le 11, Moun sa yo, yo trè senpatik. Epi yo gen anpil talan kòmsi pou yo konekte avèk moun. Ok? Yo agreyab anpil pa rapò avèk karaktè yo. Men pafwa, yo manke ajiste karaktè yo, sa vle di elve oto-estim yo pou yo prete, pou yo kapab mete sa ki rele karaktè deyò si y ap travay vre, kòmsi y ap fè bagay yo nòmal epi moun nan, pou yo genyen sa ki rele fòs tou pou yo di moun nan, a, m ap travay byen, pou yo di patwon m ap travay byen, m ap lite, m ap goumen, m santi m ap byen travay, e ou kapab wè sa, ebyen mwen bezwen pou monte salè mwen. Ok, e moun sa yo tou, pou yo mete karaktè yo deyò, lè yo prete moun lajan, moun yo fè kòmsi yo bliye, ebyen pou yo mande lajan yo, paske yo tèlman tout a moun, yo tèlman kòmsi renmen moun, apresye moun, pafwa moun ap eseye bon sou yo. Pour cela, ou menm ki fèt nan dat sa, mete karaktè deyò paske ou gen talan. Ou gen talan e ou travay byen. Ou gen posiblite, kapasite pou fè lajan agogo. Pa kite moun bon sou ou, pa kite moun trete w pou egare. Itilize talan sa w genyen an nan bon kondisyon pou w kapab jere pòch ou. E sesi, w ap gen kòb vre wi. W ap gen kòb vre. Ok. M espere ke nou te konprann. Si nou pa byen tande oubyen si kèk bagay te rate pandan n ap tande a, oubyen kèk bagay te distrè nou, retounen videyo a pou nou kapab tande byen. Konsa, n ap konn kòman pou nou itilize talan nou e itilize tèt nou pou nou kapab fè lajan mete nan pòch nou. Paske, sou tè sa a, pou vwayaje se lajan. Pou vire tounen se lajan. Pou fè tèt ou bèl se lajan. Kèlkeswa sa pou fè a, se lajan. Ebyen, si ou gen yon talan lakay ou pou fè lajan, itilize l an favè w. Ou kapab brase lari a. Ok! M espere ke videyo sa itil nou e nou pataje l pou plis moun kapab jwenn li. Konsa, moun sa yo tou kapab konn tèt yo, konnen kòman pou yo fonksyone e jere tèt yo, jere talan yo pou yo brase lajan. Ok? E moun ki te konnen tou kapab jwenn plis fòs pou yo pike pou pi devan, pou yo fè siksè. E si ou pataje videyo sa a, Bondye pap manke beni w paske l ap wè ou gen volonte pou ede moun. Kite yon like sou videyo sa a, pataje l, epi na di m kòman nou santi nou nan kòmantè la. Dakò? Babay.